Byenvini sou ribrik an sante. Alò, kisa ribrik la sa ye? Ribrik sa a se yon espas kote nou fè ti koze sou sa k konsène dè fenomèn de sante e ke jeneralman ou konnen, ke jeneralman ou tande pale de yo deja. Men nou bezwen mete plis aksan sou anpil bagay petèt ou kapab tande, men pou yon rezon pou yon lòt, ou gen dwa pa prete atansyon avèk konsekans ke yo genyen sou sante, dimwens avèk enpòtans ke yo genyen sou sante. Se sa k fè nou kreye ribrik sa pou w kapab non sèlman enbi de sa yo, e rafrechi memwa w de sa ke w konnen deja, e an menm tou pou w kapab pataje ak nou tout sa ke w konnen. Paske tankou nou toujou di l, lè w ap fè yon kozri, e ou gen mo pa w pou w pataje, ou gen mo pa w pou w plase, e konsèy pa w tou, li osi enpòtan ke nou menm k ap chache konnen ki meyè fason nou kapab toujou ba ou enfòmasyon sou sa k konsène sante w. Se sa k fè nou toujou di, e lè ou gen okazyon pou kapab tande, men pou kapab gade sa nou pibliye yo, donk pou kapab kite yon ti mo pou di kòman ou menm ou konprann sa tou, e kòman ou menm, swa ke ou bezwen konnen plis pa rapò avèk sa nou di an, ou dimwens ou bezwen konnen tou kòman ou menm ou kapab plase mo pa w pa rapò avèk yon sijè kèlkonk ke nou abòde. Sa fè nou toujou di li enpòtan pou tande enfòmasyon yo, pou kapab pote mo pa w, e konsa pou kapab tou ou menm nan sans pa w pou kapab fè yon diferans. Donk, li bon pou kapab tande, li bon pou mete an aplikasyon, e li bon tou pou kapab di nou sa w panse. Kidonk, chak fwa w gen okazyon pou tande sa nou di yo, sa nou pibliye yo, pa janm bliye, li enpòtan pou kapab fè yon lòt moun tande sa yo, pou kapab fè yon lòt moun viv enfòmasyon sa yo, paske tankou m toujou di, e si m konnen ou konnen, n ap fè l pi byen e n ap fè l yon lòt jan. Se sa k fè m toujou di w pa ezite, lè w tande sa ou tande yo, pou kapab pataje opinyon pa w, e konsa, sa va fè yon gran diferans. Pa vre? Si w konprann sa nou di an, si w dakò sa nou di an, ou konn devwa pa w lan, ou konn kisa pou fè, e ou mèt fè l.